Ketou? Ketou? Kòman nou ye? Apa m pa tande w? M poze m la. Woy, nou dòmi Bondye. Gade mizè m papa Bondye nan yon peyi. Ay! Kounye a kiyès ki te rele m la? Oh oh, apa e nèg yo ki te rele m? Ee, bon mesye rele tou a, m konn sa l fè a pitit mwen. Apèn m pral rele misye la epi l rele mwen. Oh oh. Alo? Alo, se ou menm ki Rudy a? Wi, se mwen menm wi mesye. Sa k ap pase? Ban m rele w depi mesye ou pa pran telefòn. Mesye, ban m di w, ban m di w sitwayen pa m. M apèn soti labank lan la, lè w rele m, lè w rele m nan telefòn nan, se labank lan m ye. Ou konnen prensip yo, ou konnen, m pa konn si w konn prensip labank, men finalman, lè w labank lan, so, ou pa ka pran apèl, frè m. Pandansetan. Byen. Finalman. Tande, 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 ekoute sa m ap di w la. Mwen fèk sot pase mizè nan pou m antre nan, m antre nan yon liy la pou m pran kòb la pou ou la. Finalman, m pa pral tounen nan labank ankò. Si w gen yon kote, yon plas oubyen yon kote ou ka fè m pral depoze kòb la pou ou, m pa konnen oubyen si w ap vin pran l oubyen si w ap voye chèche l, m pa konn sa w ap fè a. Men antoulèka, m p ap tounen labank. Fasilman, fasilman. Sa di w sa, se fasilman. M ap ba w yon nimewo. Lè pa nimewo m ap ba w non, m ap ba w yon plas. Ok. Yon kote ou pral depoze kòb la, epi ke w ap jis depoze l san gade dèyè, w ap prale. Pa gade dèyè. Epi si w vle pale avèk ak pitit ou a tou, w ap fè m mete de kout pye nan tèt li a, epi w ap fè pale avè l. Bòs mwen, men kòb ou nan men m la. Ou pa bezwen ap ban m presyon di m w ap pete je pitit, men kòb ou nan men m la, bòs la. Finalman, avan m al pote kòb la pou ou la, m disponib, kòb ou a disponib la. Anvan ke pou m al depoze li, w ap fè m tande pitit mwen an dabò. Paske ou. Alo papa. Cheri pitit mwen. Kiyè vin chèche m, y ap fè m pase mizè, vin chèche m rapid. Cheri, tout, m ap regle tout bagay. Ou mèt poze, ou mèt poze w, m ap regle tout bagay cheri. Kèt Bondye. Mesye a pa menm kite pitit la pale mesye. Shit. Enben ok sitwayen. Li fèmen sou mwen. Ala nèg derespektan mesye. M ap pote kòb mwen ba nèg la, li fèmen telefòn nan nan figi m kareman menm. Enben, sa m fè? E sa m pral degaje m fè la? Woy! Enben, m pral eseye fè sa. M pral sòti, m pral degaje m pou m konn sa m fè. M ap sòti, m al pote kòb yo ale la. Chè! Pwoblèm, papa Bondye. Pou pitit mwen. O, o! Awa sèvant lan ranje kabann nan yon lòt fason la. Ranje kabann nan byen bèl wi antouka. Pale avèk nèg la, pou m ap pale avèk pitit mwen. Malgre se m ap ba nèg la kòb mwen, pou nèg la fèmen, pran, rape telefòn nan nan men pitit la, m pa menm ka tande sa l di m, ki mizè li gentan di m, y ap fè l pase mizè podyab. Wouy! Letènèl o! M pa wè sa m fè la non nan moman. E madanm mwen m pral oblije rele pou m di l ke m pral nan rankont, m pa konn lè w al nan rankont a jan de moun sa yo, fò w met tout fanmi w okouran, fò fanmi an okouran, fò m pa konn sa k ka rive. Wouh! Letènèl! Gad yon traka moun nan yon peyi. Chut! Rele madanm nan. Alo, cheri? Bebe, kijan w ye? Mwen wi, nou anfòm wi, kijan w pase jounen an? Enhen, nou la, nou la, m antre la wi, m apèn antre, labank la m soti la wi frè m. Pakèt anbouteyaj epi frè m nan ou konnen. O o mèwi papa, sa l ye m kite kach nen mwen nan machin nan, epi yo pa vle kite m antre, kounye a yo pa kite m antre nan liy frè m, se tounen m tounen men m te gentan met machin nan pakin, ou konnen pa t gen kote devan bank la m kite machin nan. A monchè e pa depresyon, wi, mè wi m vini, m pran kòb la kanmenm wi. Wi, monchè e pa de apèn pandan m labank lan, m pran yon apèl paske ou konnen yo pa pran apèl. Enhen, yo pa pran apèl. Mezanmi apa dòmi pran m. Konbyen mesye sa poko vini avèk lajan an toujou? Sa ouvè pòt la la. Manman l gad si l poko vini. Poko klè non, lajan an poko klè. All traffic units, please respond to the area between Ann Street and West Street. Suspect was last seen on the loose with a tractor trailer heading south. Nya, pandan m ap kondi tou, m pa okipe m de apèl la tou. Atestan ke m antre lakay la, epi m apèn depoze mwen, m ap depoze mwen, epi m di bon, ban m verifye apèl la ki te, moun nan ki te rele m nan, epi m wè se moun yo, wi, men papa ap rele m, ap ban m presyon, di m si m pa pot kòb la jodi a la, y ap pete 2 je nan tèt Maya. Wi, e sa yo di m menm. Ouh cheri. Bon, m pa enkyè de sa paske kòb mwen nan men m deja. Wi, misye menm ap pale m frekansite menm. M sot pase yon mizè nan bank lan pou m pran yon kòb, epi nèg la ap di m pou m al depoze kòb nan bank pou li, kòm si m ta di w li te ban m travay pou li, ou konprann, pou m al depoze kòb li te travay la labank pou li. Wi, frekansite mwen. M di vakabon, m di misye si toutfwa li gon kote oubyen li gon moun finalman pou l voye vin pran kòb li, m ap bay kòb la, men mwen menm labank non. Enhen, wi, kounye a di m gon plas tou pre a la, enhen, pou m al depoze kòb li pou li pita, bò 5 è, m pral depoze li, finalman pou m gen pitit mwen cheri, pou lespri m anpè, m pa byen menm. Wi, m konnen ou menm tou cheri, apre sa menm, wi, lè w vini m ap rele mis lan pou ou. Enhen, pou kapab kontwole tansyon ou, tansyon w. Tansyon ka fò sa bebe, ok. Enhen. M pa gen pwoblèm avè w cheri, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Enben ok. Enhen. Ou pral repran travay la? Enbyen pa gen pwoblèm. Ou mèt al repran travay, jis pita m ap tann ou. Ou p ap ka al avè m non men, m konnen w tèti. Non, m gen may pou sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pap ka fè m anyen finalman se yon kòb moun nan mande m. Pridan, ah, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m konnen e pou sa k fè m di w pap ka al avèk mwen, m ap al pou kont mwen. Oubyen si l si l posib, m ap rele monkonpè m Johnny, demenm lè l pa rive avè m, m ap mete l an kèlkepa, jis pou l kapab kontwole mouvman yo. Ou konnen moun sa yo m pa fin fè yo konfyans. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Enhen, pa gen pwoblèm, m ap tann ou bebe. Dakò cheri. Enhen, dakò. Wi, bon, m pa konn si sèvant lan fè manje, men m pa sou manje a vrèman. M pa sou manje a, m pa santi m ka manje li. Kè m bouche cheri. An, ou pa manje tou? Manje a ou t al avè a ou pa manje l? Enben oke. Enben dakò. Lè ou vini m ap fè yon labouyi kite pou ou. Enben oke bebe, dakò. M ap tann ou cheri. Bye. Love you cheri. Ouh! M pa bezwen al nan kote w la ankò, labank pap fè erè. Enben, m pa gen chwa non, m al gade sa Lovely kite. Alo, sa k ap fèt la baz? A monchè, misye vini wi, èske w rele l la? An, e sa m konnen menn. M pa ka mete w sou yon kou menn, si m pa t konnen w te bagay monchè sa w ap fè m la. M konnen w dan di w ye. Ya menn, sa t genyen, sa l di la? Lajan an tonbe? Chè! Nou pral byen pase! Ou fè l pale a Maya menn. Ou di w ap pete 2 grenn je l? Shit! Ou bon wi menn. Bagay serye w ap regle la wi. Yeah, yeah man, yeah. Non. Non monchè, m pa ka vin kounya monchè. Non, e ou k pou jere sa, pou kilè w mete l la? A 5 è? Non men, sa w fè la? Pa posede non men. Shit! Maya konnen mwen k rele Lovely a men. Oh, padon bòs, ki padon bòs w ap di m la men, men m pap ka bay manzè ankò non. Non. Non, l konnen mwen k rele Lovely a, m ap oblije fè touye l wi la. Pa fè sa bòs. Ou bezwen mare pye m kounya, veye pou w pa pase nan plas li tande. Non monchè pa fè m sa, pita e mwen k ap deside pou m konn kisa m ap fè avè l. Pran lajan an nou p ap lage l. Èske w tande? Tann lòd. Enben oke. M ale wi. Jere tout bagay. Enben oke. N ap pale pita. Babay. Chet! Oblije touye manzè wi menn.